Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nou pral pale w de chanèl sa ki rele Dalonso Philippe, ke mèt li menm gen menm non an ki se Dalonso Philippe. Li gen yon valè de 204 000 abone. E jodi a nou pral pale de konbyen kòb li fè pa jou, konbyen kòb li fè nan dènye 30 jou, e konbyen kòb li gentan fè an total sou chanèl YouTube li a. Ebyen, kounya la, pou nou kapab gade konbyen views li fè pa jou, nou konnen li fè 24 000 views, 15 000 views, 14 000 views, 12, 13. E nou pral eseye ba yon apwoksimite de konbyen views li fè pa jou nan yon sèl valè. Aplikasyon di nou ke li, an dènye 30 jou yo, li fè 376 000 views. E nou pral pran kalkilatris nou, 376 000 views, nou pral divize l antre 30. Nou divize antre 30, ki ba nou yon valè de 12 000 views pa jou, 12 000 views pa jou. Nan 12 000 views pa jou sa, nou deja konnen ke YouTube pa peye w tout kòb la, yo jis ba w yon pousantaj. E nou pral chache nan 12 000 views sa, konbyen views ki monetize ladan. Enben, gen yon valè de 3600 views ki monetize pa jou sou chanèl Dalonso Philippe la. Kounye a nou pral gade konbyen kòb yo peye Dalonso Philippe pou 1000 views. Nou prale nan yon videyo ki gen menm rezon, menm topik avèk Dalonso Philippe. Li gen yon CPM oubyen yon pri pou 1000 views de 4 dola 17. Sa vle di yo peye Dalonso pou chak 1000 views 4 dola 17 santim. Enben, nou prale nan kalkilatris 3600. N ap miltipliye l 4 dola 17. E n ap divize l antre 1000. Ki ba nou yon valè de 15 dola pa jou ke yo peye Mesye Dalonso Philippe pou chanèl li a. 15 dola pa jou. Kounye a nou pral gade konbyen kòb ke li fè nan dènye 30 jou yo, oubyen nan mwa pase a. Enben, kòm YouTube di nou, li fè 376 000 views. Donk, 376 000 views la, 376 000 views, 30%, ki ba nou yon valè de 112 000 ki monetize. Nan 112 000 sa, n ap fè yon ti bagay la, mete l la, n ap miltipliye l pa 4.11. E n ap divize antre 1000. Ki ba nou yon valè de 463 dola ke Mesye Dalonso Philippe fè sou chanèl sa. 463 dola. Kounye a nou pral kalkile konbyen kòb ke li menm li fè an total. La, nou nan plis enfòmasyon, li di yo fè yon valè de 28 milyon views. Enben, nan 28 milyon views sa, nou pral dèyè 30%. Ki ba nou yon valè de 8 milyon. 8 milyon views. Sa, nou prale miltipliye l antre 4.11 e divize l antre 1000, ki ba nou yon valè de 35 209 dola ameriken ke Mesye Dalonso Philippe fè sou chanèl YouTube li a. Enben, videyo sa, m toujou di nou, se pou videyo de motivasyon pou kapab ou menm, se pou m kapab motive w si w gen kèk talan pou kapab montre moun kisa ou menm ou konn fè e YouTube a ede w avèk rekonpans la. Enben, si w te renmen videyo a, ban m yon like, pataje like la, abone w, mèsi e a la pwochèn.